Hello guys, bonjour, bonsoir, kòman ou ye? M pa konn a ki lè w ap resevwa videyo sa a. Ebyen zanmi m yo, se yon plezi pou nou a chak fwa nou vin pale avèk ou, a chak fwa nou vin kominike w yon enfòmasyon, se toujou yon plezi pou nou. Jodi an, san pèdi tan, kisa nou vle pale avèk ou? Ebyen nou vin enfòme w jodi an de yon kou ki rele sekrè pou fè biznis sou entènèt. Ebyen zanmi m, kou sa a s on kou eksepsyonèl, s on kou ekstraòdinè zanmi m yo ke pwofesè Mitchelo li menm li fè pou nou. Ebyen kou sa a, kote m ap pale avèk ou la, s on kou ki vann 200 dola, s on kou ki vann 200 dola, ebyen pwofesè a mete l 97 dola. Mezanmi, gad on avantaj, gad on avantaj. S on kou ki vann 200 dola e pwofesè a mete l 97 dola. Kisa sa vle di? Sa vle di li bay yon pwomosyon nan moman kote m ap pale avèk ou la. Kisa w ap tann pou antre nan kou sa a? Lè ke w ap imajine e chak jou ou sou YouTube, chak jou ou sou Facebook, w ap gad yon ekip nèg k ap di w men kòman pou fè 100 dola pa jou, men kòman pou fè 200 dola pa jou. Men lè w al antre nan videyo sa a, nèg la anonse w la, lè w al antre, lè w al antre, w al gade, ou pa wè anyen serye k ap di, ou wè videyo a pa pale de sa nèg la te ofri w la, ou wè se yon lòt bagay nèg la ap pale, ou pa janm ka konnen kòman pou fè biznis sou entènèt, gon seri de bagay ke w pa janm ka konnen. Ebyen zanmi m, jodi a la, m vin pote sekrè a pou ou, paske mwen jwenn sekrè a, mwen dekouvri sekrè a, ebyen otomatikman m dekouvri sekrè a, m di m ap pote l pou ou tou zanmi m, paske mwen menm jeneralman e par nature mwen se yon moun ki pa egoyis, depi m jwenn bagay la m ap pote l pou ou kote w ye a, m ap ba ou l, ou menm ou gen dwa pa vle pran l, men mwen menm m ap toujou pote l pou ou pandan ke mwen wè l ap bon pou ou. Depi w wè m pote l pou ou, konnen l ap bon pou ou. Mezanmi, sekrè pou fè biznis sou entènèt pral montre w yon ekip ti detay ou konn ap wè nan kesyon marketing digital, kòman pou fè marketing digital, kòman pou kreye website, kòman pou vann pwodui sou Hotmart, kòman pou afilye w avèk pwodui sou Amazon pou ap vann pwodui sou Amazon, kòman pou vann sou Monetize, kòman pou kreye yon ekip ti enfòmasyon. Pa egzanp, lè w konn sou YouTube, ou konn ap gade yon fim la, oswa ou konn ap tande yon mizik, yon bagay kèlkonk, epi w wè yon ti enfòmasyon, yon reklam ki vin pase sou videyo ke w ap gade a, ou wè yon moun k ap pale. E moun sa ap pale de yon biznis ke l genyen. E moun nan di w, si w enterese, ou kapab klike, epi w ap kapab achte sa w vle achte a. De pwodui l ap pale a, si w enterese avèk pwodui l ap pale a, w ap kapab klike imedyatman, e otomatikman w klike, w ap kapab achte pwodui sa a ke w te wè moun nan ap pale a. Ebyen mezanmi, sekrè pou fè biznis sou entènèt, se yon kou ekstraòdinè, se yon kado pwofesè Mitchelo pote pou nou. Ebyen kou sa a, misye bay tout ti sekrè yo nèt, yon ekip bagay ki te parèt, kòman, ki te parèt tabou pou nou, yon ekip bagay ki te parèt difisil pou nou. Ebyen zanmi m, pwofesè Mitchelo esplike tout bagay. Sa k pi bèl la, kou a an kreyòl. Kou a an kreyòl, sa vle di se yon kou ke n ap konprann byen e misye esplike bagay yo klè. E lòt avantaj ki gen nan kou a, jan misye fè kou a, li fè kou a yon fason pou w kapab endepandan. Gen de moun ki konn ap fè kou, moun nan di w se chak jedi, se chak vandredi, e men ou menm si w te gentan gon konpwomi, si w te gentan gon pwogram pou vandredi an, ou te gentan gon pwogram pou jedi an, ebyen w ap di kèt kou sa ap difisil pou mwen, m p ap ka pran l. Ebyen, avèk pwofesè Mitchelo, ou vin endepandan pou pran kou a paske metòd li itilize a trè bon. Li tou fè videyo yo, tout videyo tou la, gen videyo se nivo 1, nivo 2, nivo 3. Lè w fin pran premye nivo a, w ap pran dezyèm nivo a. Rapidman, m pral montre nou la, m pral ba nou yon ti kal, men m p ap kite nou wè non, m p ap kite nou wè tout bagay non. M pral wè si m te ka ba nou wè gran tit yo sèlman. Ou konprann? M pral wè si m te ka fè nou wè gran tit yo sèlman, e yon fason e pou m ka ba nou ti avangou. Sa vle di, si w wè gran tit sa yo, zanmi m, si w wè gran tit sa yo, epi ou pa enterese antre nan biznis la, ebyen zanmi m, a, e pa fòt mwen non, e pa fòt mwen non. Paske mwen menm, mwen jwenn sekrè a, mwen jwenn sekrè a, m pa kenbe l pou kont mwen, m pote l pou ou. M pote l pou ou, oke? Ebyen ou menm si w pa vle pran l, m pa ka fè anyen. Ok, gade, li pral pale w la de marketing digital. Li pral montre w kisa marketing digital la ye, men m pa pral esplike w anyen. M pa pral esplike w anyen. Ou konprann? M pa pral esplike w anyen. Ou konprann? Se ou menm e pou achte kou a menm jan avèk mwen. Menm jan m fè l la, m achte kou a, kounye a la, ou pral konnen kisa k marketing 1.0, 2.0, 3.0. Oh, gad valè bèt m gentan bay, m pap ba ou l. Ou konprann? Se pou achte kou a pou vin pran l. Ann gad yon dezyèm tit. Ou pa ta renmen konnen kòman yon pwogram afilyasyon fonksyone? Ebyen, m pap ka di w, m pap ka di w. Fò w achte kou a. Ou pa ta renmen kreye yon kont sou Hotmart? Ou konprann? Pou w ap vann pwodui. Aktyèlman la, m gentan ap fè kòb sou Hotmart alò ke m sou sèlman yon 4 kou. Mezanmi! Ah, pwofesè Mitchell, pa jwèt, pa yon jwèt non. Ann gade toujou. M ap fè w wè tit yo, gade. Stratégie pour promouvoir les produits. Kòman pou fè marketing ou, pou fè tout moun wè pwodui yo, m pap ka ba ou bèt sa yo. Ok, a yon lòt estrateji 2, li ba w estrateji 1, li ba w estrateji 2. Sa vle di se ou menm ki pou vin dekouvri l. Ok, comment créer et configurer un compte sur Payoneer. Mezanmi, ou konn toujou ap tande bagay sa yo, ebyen kont Payoneer a se yon kont ki pral pèmèt ou resevwa lajan an ameriken. Pa bliye kou sa se yon kou k ap pèmèt ou fè kòb nan tout mond lan. Lè w nan marketing digital ou gen yon biznis online, li pa sèlman pou rejyon kote w rete a. Si w gen yon lòj ou anfème, ou gen yon lokal, ou gen yon boutik ke w genyen, ebyen se moun bò lakay ou sèlman k ap ka achte ladan l. Men lè ke boutik la se online li ye, tout moun nan mond lan ap ka achte nan men w. Ebyen zanmi, kont Payoneer sa a zanmi.